Bonjou mes amours, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys. So, m tounen back ak yon new video pou nou. Nan video sa, kisa m pot pou nou? Kisa m pot pou nou? Mwen pote pwodui m yo pou nou, mwen vin fè yon ti pale de pwodui yo. E mwen vin mande nou sipò nou. Mwen vin mande nou èd nou. Si mwen fè pwodui a pou nou, mwen gentan ofri nou deja sa m ka bay. Nou menm an retou, nou achte l nan men m, nou sipòte m. So, se de sa nou vin fè yon ti pale la maten an. Mwen espere tout moun byen, tout moun te byen dòmi, yo leve an pè. Jis avan m kontinye, m ap mande nou pou nou please abòne ak chanèl la paske m bezwen chanèl la monte, monte, monte. Kote zanmi m yo, kote fanmi m yo, kote tout moun ki la pou mwen yo. Moun ki renmen m yo, moun ke m renmen yo tou. I love you, ok? So, an nou avanse, guys. Mwen son Ayisyen, mwen son Ayisyen, e pa bliye ke nou menm Ayisyen, se nasyon ki plis meprize, se nasyon yo plis neglije nan mond lan. Men tou se nou menm tou ki se nasyon ki gen plis tèt pou panse e ki kapab devlope kapasite nou pou fè nenpòt bagay ke nou vle, depi nou vle nou gen volonte. So, m ap fè lwil depi an 2017. Men fò m di nou, kote m te leve, m te gen granmè mwen ki te konn fè lwil devan m, lwil maskreti. Men, lè m vin gran, m te pran yon seminè pou sa, Ayiti, m te patisipe nan yon seminè pou fè pwodui. Epi, pandan m vin antre isi Ozetazini, m pa t vrèman te bay bagay sa yo enpòtans, men kanmenm aprè, m te vin gen pwoblèm cheve mwen, m te konn al penyen nan yon estidyo, epi se konsa, cheve yo te vin ap rache, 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 lè m wè sa, m te vin koupe yo. Epi pandan m te koupe yo, se konsa m t ap fè rechèch pou m te kapab prepare de pwodui pou cheve m. Epi lè m te fè li, sa te mache pou mwen. Cheve yo te vin pouse, pouse. Epi se konsa, mwen te vin fè lwil la, mwen vann li ak ti zanmi m yo. Epi se konsa, yo te toujou ap di m, poukisa w pa mete bagay sa, e fè lwil la pou vann a moun. Lwil la travay, lwil la bon. Men kijan mwen vin rantre nan biznis, vrèman depi an 2017, m ap fè lwil, m ap fè lwil, m ap fè lwil. Mwen toujou poste sou Facebook tout kote. Men m pral di yon bagay. Kominote ayisyèn nan pa yon kominote ki renmen sipòte. Mwen pa konn rezon an, men jodi a m ap di w, li lè pou louvri kè w. Li lè pou ede yon lòt avanse, paske ou menm tou te gon moun ki te ede w. Ou pa t pran wout la pou kont ou pou te mache. Te gon moun ki te ba w lebra, te gon moun ki te kenbe men w, ki te ede w pase. Ebyen, menm jan tou, fò w fè l bak, fò w ede yon lòt moun pase, fò w kenbe men yon lòt moun. M pral di w yon bagay, Anpil fwa ou ta ede yon moun, men ou gon vye fòs nan ou k ap goumen avè w, k ap di w pa ede, pa sipòte, pa sesi, pa sela. Kisa k te 30 dola? Kisa k te 25 dola? Kisa k te 20 dola? Anyen! Fè m vann yon pwodui pou 20, 30 dola, sa pa anyen. Men tèlman fòs negatif la, fòs mal la, vle fè w konnen ke w pa dwe ede. Poutan, un bienfait n'est jamais perdu. Lè w ede, se yon byen w sere. Lè w ede, Ou sere byen sa pou pitit ou, pou madanm ou, pou mari w, pou fanmi w. Paske ede se youn nan pi bon bagay ki te ka genyen nan kominote a. E lè w ede yon moun, m pap ba w manti, ou save lavi w. Paske gen dwa gon malè ki ta pral rive w, akoz ou fè yon byen, ou save. Ou save vi w. E pa sèlman vi w sèlman ou save, ou save vi pitit ou, vi mari w, vi fanmi w, tout bagay nèt paske lè w fè byen an, rekonpans byen an anpil, li anpil. So se sa k fè guys m vin di nou, pa kite anyen negatif rete nan tèt ou, pa kite gwo kè, pa kite jalouzi, pa kite egoyis fè w pa vle ede. Paske a chak fwa w di w ap ede, w ap ede epi ou pa janm fè anyen. Li lè pou fè aksyon. Mwen se Kalouti. Pwodui m yo rele Kalou Hair. Sa se non pwodui yo. Kalou Hair. Nan Kalou Hair nou jwenn tout yon gam de pwodui. Nou jwenn pwodui pou po, nou jwenn pwodui tou pou cheve. Men kisa nou gen pou cheve? Pou le moman nou genyen sèlman se lwil avèk pomad. Nou gen tout yon varyete de lwil, tout yon varyete de lwil, kote ke nou fè l pou nou kapab satisfè tout moun, paske chak moun gen preferans yo, chak moun gen bagay ke yo renmen. Se sa k fè nou fè l konsa pou tout moun kapab jwenn satisfaksyon yo. Guys, tanpri, sipòte m. Pa bliye, mwen se yon Ayisyen parèy nou. E, mwen soti lwen pou m rive la, mwen k ap pale avèk ou la, yon jou, M gen pou m chita pou m ta rakonte w istwa m. Atansyon pou w pa kriye. Paske istwa m long, istwa m difisil, istwa m di. Mwen konnen chak moun k ap viv gon istwa. E se chak moun si yo ta rakonte w istwa yo, sa ta ka met dlo nan zye w. Men toutotan ke w ka ede, ede. Mwen vin prezante nou pwodui yo, m ap pran pomad la avan, guys. Men pomad la, nou wè? Label yo poko vini. Men mwen order yo deja y ap vini, m ap tann yo. Pomad la vann 15 dola. Lè w achte yon pomad nan men m pou 15 dola, se yon pomad ou achte. Paske pomad sa a, li pral fè cheve w bèl. Li pral bay cheve w, li pral idrate kwi cheve w. L ap bay cheve w fòs, l ap fè cheve w pouse vit. E li bon pou kap, li bon tou pou tèt grate. Sa vle di si w fè m vann yon pomad, ou jwenn anpil benefis ladan l ki bon pou ede w. E se pa tenten nou vann, men ni. Men pomad la. Men ni. Men ni, nou wè? E panche sa te panche, ban m pran lòt la. Sa te panche, sa k fè l te fè yon ti bagay. Ou wè, men ni. Men pomad la, men pomad la, men ni. So e sa k fè, nan Kalou, nou pa vann bagay ki pa bon. Nou pa vann bagay. Pomad sa, se yon pomad ki tèlman bon, m pran san m pou m fè l. Se yon pomad ki gen melanj tout lwil yo ladan. Li gen melanj lwil yo ladan, epi li fèt avèk baz. Ok, li fèt avèk baz, epi li genyen green tea ladan. Li se yon anti, li se yon anti brekaj. Depi cheve w ap kase, ou met pomad sa, otomatikman, cheve w sipoze sispann kase. Cheve w, cheve w twò rèd, ou ka itilize pomad sa, l ap fè cheve w soup. Cheve w twò pay, ou ka itilize pomad sa, l ap met cheve w nan nivo, nan nivo cheve w dwe ye a. L ap met cheve w jan cheve w dwe ye a. Se yon trè trè bon pomad. M p ap ba w manti. Si w fè m vann yon pomad, w ap rele m pou achte lòt ankò. W ap ban m nouvèl. Paske se pa mwen k ap pale. Se kliyan yo ki achte ki ban m nouvèl. Ok? Men ni. Nou pa gen vye bagay. Nou wè, men pomad la. Men ni. Ok, pomad la vann 15 dola, shipping nan 7 dola. Nou depoze pomad la, nou pran lwil Hair Growth Plus lan. Lwil sa a se yon trè trè bon lwil. Nou wè pwodui m yo m fè yo avèk bon kondisyon ijyèn. Lwil la genyen, ou wè sa k anba l la? Se nim, nim powder. Avan w sèvi ak li, se souke l. Se sekwe l, fè nim nan rantre nan pomad la. Fè nim nan rantre nan lwil la. Epi konsa pou kapab itilize l. Ok? Men ni. Se nim ki anba l. Nim powder ki anba l. Yon bon lwil konsa ki pral ede w avèk pwoblèm alopecia. Pwoblèm bò tèt kale. Pwoblèm cheve k pa vle pouse. Pwoblèm kwi tèt k ap grate. Pwoblèm cheve k pay, cheve k lejè k pa gen fòs. Nou menm se tretman nou fè. Nou ka wè ke yon cheve m byen founi, men ni cheve a founi. Pa bliye, se mwen ki te koupe cheve m pou m te kapab rekòmanse ak pwodui yo. E nou ka wè cheve a fè pwogrè. Lè m te koupe li pa t konsa l te ye. E nou ka wè cheve a lonje. Nou ka wè sa. Cheve yo grandi. Nou ka wè. Nou ka wè cheve yo grandi, nou ka wè sa. Nou ka wè cheve a fè pwogrè. Gen pwogrè k fèt. Hein? Nou ka wè sa. So, men ni. Nou ka wè sa, ok? Nou ka wè. So guys, se sa k fè, kounye an la m ap prezante nou lwil jenjanm nan. Ou menm ki pa ta vle achte yon Hair Groove, ou ka di bon, ban m eseye jenjanm nan, epi w pran jenjanm nan. Ou pran jenjanm nan. Konsa tou gen dwa di, bon, ban m eseye kokoye a. Ou pran kokoye a. Paske mwen gen tout yon varyete de lwil pou tout moun. Ban m eseye pèsi a. Ou pran pèsi a. Bon, ban m eseye lalwa a. Ou pran lalwa. Se m gen tout yon varyete de lwil pou tout moun, guys. M p ap kenbe videyo a twò long. Men m vin mande nou sipò nou jodi a. Mwen menm Kalouti, m parèt devan nou ak pwodui yo. Mwen genyen kèk moun k ap pwomote, k ap fè pwomosyon pou mwen, pou pwodui yo. Guys, mwen pap baw manti. Lwil la vann 20 dola sèlman. 20 dola pa anyen. 20 dola son monnen. Si w fè, si w fè m vann yon lwil pou 20 dola, l ap vini w sèlman 7 dola shipping. Men si w achte je a, ou ka pran je a. Je a m bay li pou 30 dola. Ou chwazi la nenpòt lwil ou vle. Ou ka pran pomad la avèk yon lwil jenjanm, ou ka pran l avèk yon lwil pèsi, ou ka pran l avèk yon lwil Hair Groove Plus, ou ka pran l avèk yon lwil kokoye. L ap vini sèlman 30 dola, w ap peye 10 dola shipping, l ap fè w 40 dola. Guys, kisa sa ye? 40 dola pa anyen, se yon monnen. Alò, si vrèman ou se yon pèsòn de bòn volonte, ou se yon moun ki gen bon kè, ou se yon moun ki renmen pwogrè, ou se yon moun ki ta renmen wè tout Ayisyen parèy ou avanse, pwogrese, mwen vin mande w sipò jodi a. Men sa m fè m ofri w. Vin sipòte m. Vin fè n, vin fè m vann youn. Ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Pa minimize bagay Ayisyen fè. Paske nou menm lè n ap fè yon bagay nou fè l a tout nou menm. E pa bliye, sa m fè a m konnen l, mwen pran klas pou li. M te pran klas pou li. Mwen te konn fè yo konsa konsa, kounye a mwen fè yo ak kontwòl paske m pran klas pou li, pou m te ka fè l byen. Sa vle di ke mwen kapab fè l byen, ok? Men pomad la, pomad la gen yon ti kouvèti sou li, nou wè, li gen yon ti kouvèti sou li. Se lè w ouvè li, epi kounye a la, ti kouvèti a, li kole nan sa, men kouvèti a tou ret la. Nou wè, men ni. Men pomad la, guys, men pomad la. Vin sipòte Ayisyen parèy ou, ok? Se tout sa m t ap di nou, m p ap rete, guys. Mwen prale. Pòte nou byen a la pwochèn. Konnen Kalouti renmen nou. Konnen ke mwen menm se yon moun ki renmen pwogrè. M big up tout moun, tout zanmi, tout fanmi ki ede m, tout moun ki sipòte m. Tout moun ki ban m love la d'une façon ou d'une autre. Chapo ba e mèsi. One love, pòte nou byen a la pwochèn. N ap pale ankò nan lòt videyo. Bye bye!